Wi mesye, li gon ti fanm li fenk kwaze la bay, l ap fè stil avè l poutan tout blòdè nan vil la gentan manje l deja. Ah, tout sa pase deja monchè. Swa Betina ou Betina menm. Betina? Betina menm. Ah, manzè pa konn nou ba ou doulè. Manzè gade m fou krè, m fou krè avè l piti. Gade lè m fin annik ale m pran Betina. Fini m vin pran l, m chanje rapid. Oh. Ap byen fè l nan baz la la mesye. Ah, ki bò sa? Poze frè. Yon pa gen mwen nan baz la menm men. Hein? Lage l. Lage baz la nèt mwen m pase menm non. Ah mesye n konnen deja mesye. Sa k ap regle, sa k ap regle menm? Ou konnen m gon ti gege m pa ka lage l menm. Rete, sa w di m la? Ah, m ka moute n foto mesye. Ah. M pa panike afè m. Ah. Li twò bèl. Ou pa ti fanm sa wi. Ah, ah, ah. Se mwen n ap pale a mesye, m gade konn yon bagay de li. Ban m di w. Hein? Ban m gade, ban m gade, m gen dwa mal wè, ban m gade byen. Men, men. Ban m di w. M pa konnen si w gentan, ay m konnen konsa n ye, ti fozi n ye. Nou toujou kite pasyon mennen n ale, nou pasyone de fanm bay. M pa konn si w gentan damou deja. Kòman m damou? Zò fanm li gen nan men l la li menm. Non, ban m bay misye tout verite. Ban m bay misye tout verite. Ou konn sa k gen? Mesye, si n ap pale, pale vit. Ok, silans, silans, pa byen pale anpil. Yo, sa m ap di w la baz, m konnen l vrèman wi. Ou wè ban m di w. E kolòn mwen ye m ka mete w nan vrè chemen. Paske m pa ta renmen wè. Pale pi fò baz. M pa ta renmen wè se ou menm ou fin pasyone de ti fanm nan la ba epi lè w vin jwenn li nan chanm ap fè krèy a blòdè. Ou nan tèt ou pral varye bagay pase. Sa w vle di pa la? Èske tifi a pa gen lòt mennaj, sèl mwen l genyen? Bon, m pa kache te di w pwostitiye. E mwen menm mwen ki se fik dedwane l. On pwostitiye yo gen nan men w la. On pwostitiye? San vre kache. Wè m mete w alèz de tout bagay. An kouman sa? Sa pwostitiye a menm? On pwostitiye, a vle di l ap vann kò l toujou. Li gen dwa parèt nan pòt a la baz. Li wè w la, l ouvè kò l avè w la, wè. Divè gwa pete bouda mouche. Sa w konnen gen. Bon mwen menm sèl bagay m ka di w, Krèy fèt tou si w ka retire kò w nan sans lan paske m pa ta renmen lè w pran lari a pou blòdè vini. Ki fanm l ap di a mesye? Ki fanm? Ey, jan m wè misye a la. Se nan lòt se w ki fanm? Ki sa w fè konsa? Ah, w ap tire kò w, a mouche, a mouche, w ap kraze peyi a. W ap kraze peyi a. A mouche, w pa ka fè sa. Men mouche, w pa ka ale, mouche, pa fè sa. Pa fè sa. Konsèy m ba w. Ki konsèy? Ki konsèy? Monchè, nèg la ba w konsèy si w ka fè l la. Monchè, men sa w fè konsa menm? Ou pa ka kraze baz la, ou pa ka ale. Ou pè a, ou anfòm wi pè a. Ak gen la, menm menm byen pase mwen diskisyon ki fèt nan la. El pa fè sans mesye, hein. A pa fè sans kisa? Non, ban m di w sa. A pa fè sans, mwen nan lari, mesye. M toujou wè, hein, ti zen nou toujou chita la pou pale. Talè, talè, talè. Nan ki famasi w achte grenn soumoun sa yo? Ah, ban m di w, se pa sa, tande. Bon, mesye, pa rive nan bagay la, mesye. Soumoun pa ka li pa ka konn kote l soti, kote l soti, li menm li ka fè grenn anba. Nan mèd pou w, mèsi. Bon, si w pa lè m fout ou desann, tounen la nou. Mwen pwopòz ou, mwen konn bagay la soti. Ah, mesye, nan mèd. Ah, m di w, m pa renmen jès la. Donk, sa se moun li ka, li ka, li ka boule. Ah, bon, m di w, m pa renmen. Ou deja mouri, men. Men kisa m deja mouri? Si misye mouri, menm m pa pral nan antèman non, m pa antèman. Mwen m pa renmen mwen. K ap fè m anyen. Kaka sa, kaka sa, m ka byen mache a. Ou pa tande pale de tonton sa? Ki tonton, ki tonton, sa l ye? Mwen m pa Ou nan Galile, ou nan Galile, li Jezi a, hein? Kèt nou mesye, m fout ale mesye, mèd. Bon vye mawodan lakay la, pral make yon sendis ladan pou. Paske w deja mouri. Sa e konnen ou pa konnen wi. Pou jèn gason fou moun sa plèt pou al fou maten, pa yon dans. Non, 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 byen l ye. Ok, bit mwen. Mwen menm pou m pa fout nèg sa atè, yon nèg kraze m pa rele pizan ankò. Non de sèt lwa dan di kafou. Lwa y gwonde dan lespas kote m pa wè. Grann Sentàn. Kase kou nèg sa t ban m chaplèt la sèk pou mwen. Kase kou l sèk pou mwen. Epi sa k gen menm, kòman madanm ou ye? Men madanm, fè kaka pou mwen. Valè sa k gen nan lari a. Mwen m tèlman gen, mwen rich ke m rich. M pral met tout atè. Mete yon sèl grenn, epi m al pou fi. Nan tout sa w ap met atè w la, ban m youn ladan l. Mwen di w m ka prezante w youn, si w enterese w ap frape. Si w enterese tou a ou menm, ou ka tou met may, men m p ap ka fè l konsa. Mwen pa t ap vin jodi a non. A ou konnen papa, menm ke ti diskisyon an ta mennen zen, kanmenm fò m toujou zanmi misye. E pa diskisyon ki te genyen monchè. Se jis nou te vle mete w nan limyè. Pase nou te wè nan fè nwa ap mache baz, nou te vle ba w konsèy, men ou menm ki te vle fè bra sa. Sa fè mwen redi ankò la. Enben ok, pa gen pwoblèm, nou bay vag sou sa. Sa k gen? Gade m ap di sa, m manje ti fanm lan baz. Ou tèlman bay manti. Ah, m konnen m ap di w la, hein. Ah, ah, kijan m pral fè klòb la? Hein? Kijan m pral fè klòb? Si w vle mwen, m pa, ok, pa gen pwoblèm. M pa fòse w. W ap fè yon sèman pou mwen, w ap sèmante sou vi w pou ane a, pou w ap mande Bondye, si ke ou pa ou koupe fanm nan vre, pou w pa reyisi a. Ou konnen m pa konn fè sèman. Ah ba ou konnen depi piti m legliz. Misye pa koupe fanm nan vre tande papa. A di nèg la m pa konn fè sèman kounye a nèg la vin pran baz li. Fè sèman, nèg la vin, m pa konn fè sèman menn. Tonnè boule m pa konn fè sèman. Bon mennen gade kote w antre tèt ou. Ah bon n ap pèsiste monchè. Ah m pa pèsiste, m di l konsa. Ou konn yon bagay? Lè w gen manti sa yo baz, rete lakay ou avè w tande, avè yo tande. Si m vle m ale mesye pale byen avè m mesye, si m vle m ale. M pa di w anyen non men sèl sa, manti a m pa pran l vre pase. Jodi a nou pa vin pou sa, nou pa vin pou pran manti. Sa k pase menm? M pa konprann nou menm jodi a non. M pa santi m byen menm non mesye. Sanble mal alèz. Si. Men mesye m pa prete non mesye. Sa w gen? M pral fè yon kout Ou pa ka ale, ou la avè m, n ap rilaks nou la ou gentan. Bon m pa santi m byen mesye. M di m pa santi m byen mesye. Bagay pa pou manti a non frè. Hein? Kapab sa a menm, m ale m pa rete non papa. Nan kraze lepè, e nèg la te bat lepè m pa konn anyen. Men sa k pase m la menm? Hein? Sa k pase m la? M pa nan anyen ankenn a moun, m pa fè ankenn zak, m pa santi m byen menm non.